Papa. Ouais. J'arrive pas à dormir. Raconte-moi une histoire. Ah, encore une ce soir. Ben d'accord. Il était une fois un joli prince qui s'est égaré sur un port. Dès qu'on l'a enfin retrouvé, on a nommé ce port Port-au-Prince. Toujours comme ça. Dors bien. Lougawou sa pa gon moun ki pa konnen l sou katye a. Li konn pran fòm frize, li konn pran fòm chat pou l vin manje timoun. Ebyen matant, lougawou sa pa t gen pitit? Non, non, l pa t gen pitit, se sa k fè l te konn ap mache manje timoun kote l te rete a. Sa vle di nan zòn nan la ka gen tou? Wi, paske tout katye gen lougawou pa yo. E depi l fon lè tout lougawou soti al grate pòt kay moun. Depi kay la gen ti bebe, li la. Matant, istwa sa ap fè nou pè wi. M pa pè. Non, pitan mwen. M al dòmi. Avan w kouche, ou konnen fò w lave pye w? Wi, wi, m konnen, m ale. Mèsi. Wi, wi, lè sa pa lè timoun, al dòmi.